Bagay sa a, bagay sa n ap pale a bay anpil, anpil pwoblèm nan legliz yo. Anpil, anpil pwoblèm nan legliz nou yo. Oubyen, bagay sa a bay anpil, nou kapab di tou, bagay sa a bay anpil pwoblèm nan mond lan. Men, ou ta renmen konn kisa? Ebyen, tann, n ap vini. Ebyen, l pa lòt bagay ki se amour de l'argent. Amour de l'argent. Amour de l'argent bay anpil pwoblèm nan legliz nou yo jounen jodi a. E nan lemond antye, amour de l'argent s on pwoblèm, s on pwoblèm irezoli. Ebyen, ann al wè, èske yon kretyen dwe renmen lajan? Èske yon kretyen dwe renmen lajan? Ebyen, pou n reponn avèk kesyon sa a, ann al wè ki sa Labib di sou bagay sa a. Men avan nou rive pi lwen, kite m pran kèlke pousyèd segond pou mwen salye chak moun ki pral pran kèlke minit oubyen chak moun ki gen opòtinite pou rankontre avè nou sou chanèl sa a pou premyè fwa, nou di w byenveni sou chanèl la. E si tout fwa ke ou abitye avè nou deja, nou di w mèsi pou fidelite ou. E n ap raple w ke meyè fason ke w kapab ankouraje nou nan travay sa se lè ou abòne ak paj la si w fèk tonbe sou chanèl la. Epi se like e kòmante videyo yo. E pa bliye pataje videyo yo avèk yon zanmi. Lage yo nan plizyè gwoup. Sa ap ede nou, ap ba nou plis anvi pou nou kapab kontinye ak travay la. Byen, n ap kontinye mè frè e sè. Nou di ke, e n ap raple w ke n ap kontinye nan menm ribrik les 10 portes d'entrée du diable dans la vie d'un croyant. Les 10 portes d'entrée du diable dans la vie d'un croyant, ke nou te wè deja premye, ok, nou te wè deja premye pòt antre e a ki se te lògèy, nou te wè deja dezyèm pòt antre a ki se lakonvwatiz, e jounen jodi a, nou antre nan twazyèm pòt antre du diable ki se amour de l'argent. Ebyen, mè frè e sè, avan nou rive pi lwen, ann nou ouvè Bib, ann nou gade pou nou wè kisa Labib di sou bagay sa a, ki bay anpil pwoblèm nan legliz nou yo, e poukwa pa nan mond la. Ann nou ouvri Bib nou avè m, se nan Jan, Jan chapitre 12, ok, Jan chapitre 12, le vèsè premye a 4. Jan chapitre 12, le vèsè premye a 4. Ok. M ap li pou ou. 6 jou avan fèt delivrans Jwif yo, Jezi tounen Betani kote Laza te rete a. Laza se nonm li te fè leve soti vivan nan lanmò a. Antan l te chita la, yo ofri l manje. Se Mat ki t ap sèvi manje a. Laza menm te pami moun ki te chita bò tab la avèk Jezi. Lè sa a, Mari pran yon boutèy demi lit plen yon odè ki te fèt ak yon fèy yo rele na, odè sa a te vann byen chè. Li vide tout odè a sou pye Jezi, apre sa li siye yo ak cheve li. Tout kay la te plen sant odè a. Youn nan disip Jezi yo, sa ki ta pral trayi l la, Jida Iskaryòt, di konsa, Poukisa yo pa t vann odè sa a pou 300 goud, yo ta bay pòv lajan sa a? Li, vèsè 6, Li pa t di sa paske li te vle kichòy vre pou pòv yo, men paske se vòlè li te ye, se li ki te kenbe kès lajan an, li te konn pran nan sa yo mete ladan li. Men, Jezi di li, Kite l an repo, kite l konsève odè sa a pou yo, y a mete l kò m nan kavo a. Pawòl Bondye vivan. Byen, mè frè e sè, pou n kontinye nan ribrik 10 pòt antre di dyab la, n ap antre jounen jodi a nan twazyèm lan jan m di deja a, ki se amou de lajan. Èske yon kretyen dwe renmen lajan? Ebyen, mè frè e sè, si nou gade a la limyè de la Bib, patikilyèman dan le liv de Jan chapitre 12, kote nou sot li pou ou a, nou pral wè ke Jezi etanke Sovè, ki te la etanke mèt o milye dè 12 disip, nou pral wè ke nan renmen lajan, kisa renmen lajan koz? Kisa ke renmen lajan pèmèt ke Jida, ki se te youn pami lè 12 disip de Jezi, e jan nou sot li a, Mari pran yon pafen de bòn odè, li te vide sou pye Jezi, oke, pandan Jezi te lakay li t ap manje ansanm avè yo. Epi ke Jida ki se te kesye oubyen trezorye gwoup la, ta pral twouve ke se te yon gaspiyay. Paske misye se te yon nonm ki te non sèlman te kesye, men l te vòlè tou. Lè yo ba l kenbe kòb yo, l toujou pran ladan yo, l se yon moun ki renmen lajan. Ebyen, nan amou de lajan ke Jezi ki te kite twòn li pou l vin ranpli yon misyon byen detèmine kòm vou le save deja, men nan amou de lajan pral fè ke e e akonplisman travay ke Jezi te vin fè a, Jida pral trayi Jezi, poukisa? Paske l konnen ke si yo vann pafen sa a, oke, si yo vann pafen sa a pou yon 30 pyès lajan, oke, kòb sa a y ap ba l kenbe l, e avèk kòb sa a, li konnen ki tout sa l kapab fè. Li konbyen l kapab pran, li konnen ke kòb sa a ap itil li. Ebyen, Jezi ki te nan omnisyans li, te gentan klase Jida pou l te di, kite fi a an repo l, ou pa bezwen joure, kite l an repo l, e kite pafen an pou mwen, pou yo va mete nan kavo m. E nou konprann ke Jida ta pral fache pou jan Jezi te reponn li, e l ta pral al jwenn, oke, Farizyen yo, li ta pral rejwenn doktè de lalwa yo pou l te al vann Jezi, pou livre Jezi pou 30 pyès dajan. Sa vle di, mè frè e sè, etanke yon kretyen, amou de lajan, lajan se yon bagay enpòtan. Nou youn p ap inyore enpòtans lajan. Oke. Ou menm ki ap gen ki gen opòtinite pou tande oubyen k ap gade videyo sa, si ou pa gen lajan pou achte telefòn nan, ou p ap ka wè m. Mwen menm ki gen opòtinite m ap fè videyo sa, si m pa t gen lajan pou m achte telefòn e aparèy yo, ou p ap ka tande m. Ebyen, mè frè e sè, lajan se yon bagay ki enpòtan. Ok, lajan trè enpòtan. Men an reyalite etanke kretyen, nou pa dwe gen sa k rele lanmou pou lajan. Nou pa dwe twò renmen lajan. Paske obligatwòman renmen lajan, lajan se yon pòt antre pou Satan. E se youn nan pòt antre ke Satan itilize nan lavi kretyen yo ki, gade, koupe lajwa osen de lavi kretyen yo. Lajan se youn nan zouti ki kraze maryaj anndan legliz nou yo. Lajan se youn nan zouti ki mete divizyon pastè ak pastè nan legliz nou yo. Lajan se youn nan zouti ke ènmi an itilize pou fè madanm pa vle wè mari nan nan legliz nou yo. Lajan se youn nan zouti ke ènmi an itilize pou fè frè ap touye sè, sè ap touye frè pou lajan. Ok, sa vle di ke tout amou de lajan se kondwi w dan dè movèz direksyon ou dan dè movè andwa. Paske amou de lajan se la se rasin tout mal. Se pa pou san rezon. Pòl, Pòl pral deklare nan 1 Timote, chapitre 6, ok, nan 1, selon 1 Timote chapitre 6, le vèsè 10, Pòl pral deklare, l pral di, car l'amour de l'argent est une racine de tous les maux. Et quelques-uns en étant possédés se sont égarés loin de la foi et se sont jetés eux-mêmes dans les bien des tourments. Dieu béni w, mes frères et sœurs. Sa vle di ke Paul pral deklare ke amour de l'argent se rasin tout mal. Amour de l'argent se youn nan bagay ki fè e youn de frè pa ka met tèt yo ansanm. Ebyen etanke kretyen mes frères et sœurs, w ap ka gade wè amour de l'argent, lè w gen amour de l'argent, ça n'empêche pas ke mari ap fè kou pou l kidnape madanm li nan amour de l'argent. Ok, lè w gen amour de l'argent, lè ènmi an itilize mwayen sa a, depi w wè w kretyen, ou gen amour de l'argent, anpil fraye ki divize, se nan amour de l'argent. Anpil fraye, anpil fi ki kite mesye marye yo k al kouche deyò avèk yon lòt moun, se pou lajan. Anpil fra. Sa vle di amour de l'argent fè w pa wè moun. Amour de l'argent fè w bliye egzistans Bondye. Amour de l'argent fè w bliye pwochen w yo. Amour de l'argent fè w bliye les ordonnances de Dieu. Sa vle di mes frères et sœurs, etanke kretyen, kretyèn, etanke des hommes et des femmes avisés ki gen objektif pou yon preparasyon pou le retour de notre Sauveur Jésus-Christ, nou dwe evite gen lanmou pou lajan. Men, ou ta poze tèt ou kesyon, ou ta di, evanjelis, ou menm k ap pale a, èske w pa bezwen lajan? E si m ta di w m pa bezwen lajan, ou t ap kwè se yon manti. Sa vle di an reyalite nou tout ki ap viv ankò sou latè, nou bezwen lajan. Pou w gen yon bon tanp pou w adore Bondye nou bezwen lajan. Pou w achte enstriman, pou gen enstriman anndan legliz la, oke, pou nou kapab adore Bondye, nou bezwen lajan. Oke, pou n gen, gade, tout sòt de bagay pou n gen kote pou n dòmi, mwayen de transpò yo se lajan. Sa vle di ke mes frères et sœurs, m pa di ke nou pa bezwen lajan. Nou tout sou latè nou bezwen lajan. Men lajan pa dwe jwe premye plas nan lavi w. Lajan s on bagay nou bezwen pou nou sèvi. Men obligatwaman ou gen amour de l'argent menm jan Paul ap di nan 1 Timothée 6 la vèsè 10 la, amour de l'argent se la. Ok. Anpil de fwa de frè wè pa ka reyini, pa ka ini yo ansanm. Se pa anyen, se amour de l'argent. Legliz nou yo manke pwisans jodi a, se nan amour de l'argent. Paske menm lè w wè de pastè yo sou chè a, ou wè y ap chante frere, frere, men yo pa janm am, yo pa gen lanmou vre. Youn pa janm alèz ak lòt. Ok amour de l'argent frè de bon zanmi ok ki nan yon travay ok youn ap fè trèt sou lòt yon fason pou patwon an pou l ka parèt pi bèl devan zye patwon an amour de l'argent amour de l'argent rann Frè pa gen pitye pou frè. Manman pa gen pitye pou pitit. Pitit pa gen pitye pou mari, pou, pou, pou manman. Madanm pa gen pitye pou mari. Sa vle di amour de l'argent, mes frères et sœurs, se yon prazon nan au sein de notre communauté, particulièrement dans le monde. Ok, patikilyèman au sein de notre église. Nan legliz nou yo, anpil divizyon, legliz la pa gen pwisans, se paske nou gen amour de l'argent. Legliz la nou manke pwisans. E nou pral wè ke Jan e apotre Jan e apotre Pyè ap antre a la bòl a, a, nan tanp lan a la bèl pòt, yo rankontre yon nonm ki enfim, ok, ki ap mande lomòn depi de sa nesans. Epi nèg yo pral deklare pa lafwa ke yo gen, Nous n'avons ni l'argent, ni l'or pour te donner, mais ce que nous avons, Prenez votre lit et marche. Lapè Bondye avè w mes frères et sœurs. Sa vle di ke nèg yo pa t gen ni lajan ni lò pou yo te ofri avèk nonm lan. Men yo di piske nou pa gen ni lajan ni lò pou n ba ou, men sa nou genyen an pran nat ou, n ap ba ou l pran nat ou leve ma, mache o non de Jezi. Nou te kapab fè l. Nou te kapab fè l, ou te kapab fè l. Apot Pyè, apot Pòl nan prizon, kretyen yo ap priye, pòt prizon an pete, ouvri. Kadna chenn ki te anchene pa pòt la pete, paske lapriyè e ladorasyon ki t ap monte pa t ka, pòt la pa t ka reziste devan pwisans adorasyon ke kretyen yo t ap bay la. Pè Bondye avè w. Ebyen, se pa t yon bagay ki fab, se pa ni fab, kòm la fab chwazi de La Fontaine, se pa ni fab ni ilistrasyon yo ye, men se son dè fè reyèl, mè frè e sè. Sa vle di nou kapab fè yo ankò. Èske se la pwisans de Dye ki a fayi? Oubyen se pa pwisans Bondye yo ki fini? Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il n'a jamais changé, mes frères et sœurs. Menm Dye ke apôtre Jean e Pierre te itilize pou l te fè enfim lan mache a, nou te kapab. Menm pwisans ki te leve Jezi dans le séjour des morts a, nou kapab, nou kapab fè l. Apôtre Paul voye mouchwa l al geri malad. Jounen jodi a, lè nou priye avèk yon malad, olye li soulaje, anpil dèfwa l vin pi mal. Rezon an se amour de l'argent. E ou pral swiv yon bagay, mes frères et sœurs, si nou te pran du tan pou nou te chèche Bondye, menm a 5 pou 100 jan nou ap chèche lajan, lè konsa, mond lan te gentan pasifye deja. Lè konsa, mond lan, Jezi te gentan retounen deja. Paske, frè t ap renmen frè. Epi yo pa t ap yon renmen nan bouch, se t ap yon renmen nan kè, se t ap yon renmen fratènèl. An, legliz nou an t ap gentan triyonfe deja. Paske, oke, nou t ap gen yon sèl kè, menm jan l di, au point que nous sommes parvenus, marchons de même pas. Nou t ap mache sou menm pa. Sa vle di, pwoblèm ak difikilte ke nou te genyen yo, nou pa t, nou genyen jounen jodi yo, nou pa t ap gen yo. Men se paske jounen jodi a, nou plis ap kouri dèyè lajan. Oke, nou tèlman ap kouri dèyè lajan, nou menm bliye Bondye. Oke, paske m ap raple m ke lòske mwen te Ayiti, mwen te ale nan yon seminè, oke, m t ale nan yon seminè, epi m pral tande yon pastè k pral de, ki pral eksplike nou yon istwa, ki t ap di nou ke, e li te nan yon konferans dè pastè, yo envite yo nan yon konferans dè pastè, epi ke yo vini, te gen 2 Alman ki te vini avèk yon seri feyè ou flyers yo pote ba yo pou yo te siyen. Li te anviwon 46 pastè, epi yo te sèlman mande. Anndan fèy yo te ranpli avèk bagay, men anlè tèt fèy la te make, Jésus a échoué dans sa mission. Siyen sa sèlman, w ap gen aksè pou vwayaje nan san konbyen peyi atravè lemond. Lapè Bondye avè w. E pastè a ta pral eksplike m nan 46 konbyen pastè ki te la, se petèt yo de ki pa t aksepte siyen l. Non sèlman ou te siyen papye sa a, oke, Jésus a échoué dans sa mission, oke, tout pastè yo te siyen l, sa k fè yo te siyen l, se amour de l'argent. Mes frères et sœurs, antanke kretyen nou gen nou dwe nou gen bezwen lajan. Ebyen mes frères et sœurs, pou nou fèmen pòt sa a ki se amour de l'argent, se pou nou konprann, se pou nou gade, fikse je nou vè Jezi. Ok, se pou nou aprann kontante avèk sa nou genyen. Madan marye se pou sipòte mari w lè l pa genyen. Ok se pou nou sispann kouri dè lajan paske lajan se la lap pase men se pou nou kouri dè Jezi ki ap la avè nou etènèlman ok se pou nou kouri dè Jezi ki ap toujou la menm o sen di tonbo il sera toujou toujou e toujou la avèk nou. Mes frères et sœurs, tout pastè yo te pral siyen, se anviwon 2 ou 3 ki pa t siyen papye sa a ki te di Jésus a échoué dans sa mission. E pou e kòm prèv, aprè de twa mwa, moun sa yo, i gen kèk pastè ki te nan konferans ansanm avè l ke l konnen, nan 2 ou 3 mwa lavi yo chanje. Sa vle di amour de l'argent. N ap gade peyi Dayiti rive nan yon moman, tout ti jèn pran zam prèske. Pifò jèn yo pran zam, y ap kouri dèyè lajan. Jounen jodi a, n ap kouri vwayaje nan tout peyi, nou bliye Bondye. Men si nou te pran tan pou nou te chache Bondye, menm a 5 pousan jan n ap chèche lajan, nou mèt kwè m, mond lan te pasifye deja, non sèlman mond lan te pasifye deja, pwoblèm ak difikilte ke n ap rankontre anndan legliz nou yo, nou t ap ini kè nou. Lè nou priye avèk yon malad, malad la t ap geri. Paske chache lajan, amour de l'argent, se rasin tout mal. Pou fini, m ap di, kèlkeswa kretyen, etanke kretyen, ou pa gen dwa gen amour de l'argent. Ou dwe travay pou gen lajan pou fonksyone. Men amour de l'argent se rasin tout mal, selon 1 Timote 6, vèsè 10. Si toutfwa ke w te rive jiske la, se paske w te renmen sa k t ap di a, li te ankouraje w. Mèsi pou tan w, mèsi pou like ou, mèsi pou kòmantè yo. Pa ezite kite kesyon e n ap trè kontan pou nou reponn ou. Se te toujou, se te twazyèm pòt antre di dyab ki se dans la vie des croyants ki se l'amour de l'argent. Se te frè w, zanmi w, evanjelis Loubèch Letay. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. A la pwochèn. Tchaw tchaw pou yon pwochen videyo.